What's up, my people? Nou konn sa li ye deja. Fan Fab Fabiola, Fabiola Fab is in the house. Vini, vin bay Fabiola love lan. Ba li lanmou an ke l merite an. Si nou panse l merite lanmou, so ba l lanmou an. Kòman nou ye jodi an? Sa k ap fèt? Oh, m te di nou sa, m te di nou m ap tounen byento, paske m te di nou m ap vin prezante nou mòd gason. Epi lòt semèn m ap vin prezante nou mòd fi. Yeah, exactly. So you guys, m espere ke nou kontan wè m jodi an, paske m kontan wè nou jodi an. Kòman nou ye? Sa k ap fèt? M espere tout moun anfòm. I'm going straight to the point. Jodi an m vin la pou m vin prezante nou bèl mont gason. Kalite, sa k gen kalite. Sa lè ou mete yo nan ponyèt ou, you look like a boss, you know, like me. Right, right? Anyway, kè m kontan jodi an. Paske m wè te gen plizyè moun ki vizite store an, menm si yo pa t achte, but yo vizite l, fè m plezi. Thank you, thank you so much avèk tout moun ki te vizite store an, ki pa t fè m wont, ki te pase vizite. Avèk moun ki poko vizite yo, please, pa fè m wont konsa. Fabiola.com/store, Zero Head Item, tout nan store an, so pase vizite. Zero Head Item m te prezante nou avan yo, nou pa ka di m konsa lè n al nan store an, nou pa wè yo, nou pa wè yo annik bon, right? So, please guys, pase ban m love la nan store an, ok? Mèsi pou tout moun ki pataje videyo an, e pou tout moun ki kontinye ap gade videyo an. M kontan anpil, sa fè m plezi, nou fè m santi ke m pa pou kont mwen, se sa m bezwen, se sa m ap chache, se lanmou sa m bezwen lakay nou. E m espere ke n ap kontinye ban mwen. M p ap dire non, ale nan store an. Pandan m ap pale la, ou ka menm moute sou li. Fabiola.com/store. Fabiola.com/store. Se la randevou an ye, se la piyay lan ye, al pran pa w lan jodi an. Ok, m p ap tade. Jodi an, sa m pote pou nou se mont gason. Oh my God. I mean, m pa menm santi m ka pale de yo, paske depi nou wè yo, nou wè se bagay klas. Nou wè se bagay moun ki konn gou bouch yo, ok? So, se sa k fè m pote l pou nou jodi an. M konnen, tout sou store, of course, tout nan store a. Sa se 50 dola sèlman. Li pa chè. 50 dola. Li pa gen ni pli plis, li pa gen ni pi piti. 50 dola. M pa konnen, lè w achte l, ou gen dwa jwenn yon discount. But 50 dola se pri mont sa. M gen tout koulè, m gen sa, m gen koulè sa, ok? M p ap montre nou tout koulè m gen nan store a. E si m montre nou tout koulè a kounye a, n pa pral nan store a. Se pou n al nan store a, pou n al wè ki valè koulè m gen. Look at that. Beautiful, beautiful. Look at the, oh, I like this thing. I mean, I like it. M poko vann ladan yo, non. M pa achte yo lontan tou. Se avan yè la yo vini. So, m vin prezante nou jodi an. Look at it. Beautiful. Pase al pran pa nou jodi an. Pa rete tann pou nou look, I mean, like a boss. Vin ale al look, I mean, lè w met sa nan men w, w ap mache nan lari an, pa gen, menm si w pa gen yon dola nan pòch ou, pa gen moun ki ka di w pa gen yon dola nan pòch ou. Paske you look good. Li look good nan ponyèt ou. Li look good lè w mete l. So guys, pase vizite l jodi an. Pran pa w la pou 50 dola. Si se chans pa w, w ap jwenn discount. Ok? E m toujou di, si yon moun achte plis ke de pwodui nan store an, m ap ba w youn free. Whatever, si w achte de, m ap ba w youn free. So, mennen. Pase pran pa w la jodi an, pou likidasyon an pa fini sou ou. M gen sa. Oh boy. M gen tout kalite. Sa se yon mawon li ye, se yon po. Leather. Pou an anglè, leather. But pou an kreyòl, se po. Look at it. I like it. M gen tout koulè. M gen koulè sa, m gen black. M gen lòt koulè tou nan store an, you know. Look beautiful. E pa sa sèlman m gen, m gen stainless ladan tou. Come on guys, nou pa ka kite bagay sa ap gaspiye konsa. Sa yo m kwè yo gen 3 semèn nan store an. So, m bezwen chanje yo pou m pote pi bèl, pi bon machandiz pou nou. Sa yo se 25 dola, pase pran pa w la jodi an. I mean, 25 dola, sa pa anyen. Lè w met sa nan ponyèt ou, pa gen moun k ap konnen se 25 dola w achte l. So, pase pran pa w la jodi an. Pase pran pa w la jodi an, pa mize, paske likidasyon pa dire. Likidasyon pa dire, 25 dola yo vann, 25 dola, pase pran pa w la jodi an. M pa ka rete tann pou m pa wè m gen ladan ankò pou m ka achte lòt. So, m ap rete tann nou tout nan store an pou nou pase n al pran mont pa nou. Al pran pa nou jodi an. Fè kò nou bèl, ou konprann? Fè moun panse ke nou se bòs pandan se tan nou pa bòs. You know, menm jan avè m, e konnen. M ka ka degaje m, but ou konnen, pa lajan k gen. Anyway, thank you so much paske nou pran tan pou nou tande m, nou pran tan pou nou gade pwodui sa yo ansanm avè m. Sa yo se te pou gason, lòt semèn m ap vini avèk pa fi an. M espere ke you guys get ready. Kot medam mwen yo, medam ayisyèn mwen yo, medam ayisyèn ki gen, ki konn gou bouch mwen yo, kote nou? M ap pote pwodui pa nou an pou nou lòt semèn. You guys gonna love it. So guys, get ready lòt semèn pou nou jwenn yon lòt videyo. Paske m gen dwa pa rete tann lòt semèn tou. M gen dwa fè l apre 2, 3 jou. Ok? Paske m gen tout pwodui yo la. Achte, epi y ap vin delivre devan pòt lakay ou. Mete, lè w al nan store a, w al achte, mete adrès ou, mete email adrès ou, nimewo telefòn ou, epi tout bagay vin jwenn ou dirèkteman. Si yo pa vin jwenn ou, kounye a mwen m ap email ou, oubyen ou ka email mwen pou mande m kòman afè w fè pa ka rive. But, ap gen yon track ke n ap ka swiv konbyen tan bagay yo ap fè l an wout, konbyen jou y ap fè l an wout, kilè y ap rive. So guys, pa pran tan, al nan store a jodi a, fabiola.com/store. Zero Head Item, tout lòt bò a. Gen pou fi, gen pou gason nan Zero Head Item yo. Al pran pa w la jodi a. Se te mwen menm. Nou konn sa l ye deja. Pase ban m lanmou an, pataje, like, ale sou Facebook mwen, Instagram mwen, al ban m love lan, pase la, pataje videyo an, pou plis moun ka konnen ke gen yon Ayisyèn ki vle fè yon bagay serye tou, ok? So please guys, se te mwen menm. Mèsi anpil pou atansyon nou, pou lanmou nou ban mwen, e m renmen nou back, m renmen nou. So, mèsi anpil, paske nou toujou pran tan nou, nou toujou pran san pou nou tande. Thank you so much. Have a blessed day. Thank you. Se te Fanfab Fabiola Fab avèk nou jodi a. Mèsi bokou. Bye bye.